Alo? Alo? Bonswa dòk la. Si w pa konn kiyès ki nan telefòn nan se Ti Choulin alyas èks madan dòk. Tande non. Ou genlè bliye si w gen yon pitit nan men m? Mwen menm mwen te gentan ba w tout kondisyon yo deja. Kilè w ap ban m pitit mwen? M pa gen pwoblèm, m pa t janm te di w mwen gen pwoblèm pou m okipe pitit mwen. Sof ke, pitit mwen ap lakay mwen ansanm avè m. Enben w konn sa k pase dòk la? Si se konsa w wè l, aprè de jodi a ou mèt bliye si w te gen yon pitit yo rele Choulin. Epitou, m p ap rele w sou telefòn ou ankò, pa rele m sou telefòn mwen. Men kisa w vle m fè menm? Ou konnen trè byen se Plezidò ki te konn ede m pran swen pitit ou a. Men depi lè Plezidò te fin aprann ke pitit la se pou ou li ye se pa pou li, Plezidò tou kite m. Ou konnen aktyèlman m pa gen okenn resous pou m pran swen Choulin. Se mechan w mechan. Ou konnen byen w pa ka pran swen l, poukisa w pa ban m pitit mwen? Ou wè sa w ap diskite w pa vle fè pou pitit ou a? Gen anpil bòpè k ta renmen fè l nan plas ou.